pi la, bro? Ah, ou konnen, nèg poze frè. Sa ki gen menm? Ah, poze, men. Yeah. Yon bagay mwen resi pou la, m sa ap deranje w, men. Ah, jèn wi, si w gon bagay w ap eksplike m, sa pa ka deranje m, baz. Nou ka pale, men. Bon, sa m ap resi pran la konsènan de madanm ou. Bagay la pral grav wi. Konsènan de madanm mwen? Wi, an konsènan de madanm ou. Ebyen ok, ann pale non frè. Ou konnen, se mwen ki pi gwo chofè moto nan zòn nan. Ok. Lè madanm ou sòti, kote l konn di l konn ale menm? Monchè, lè madanm mwen sòti, li konn al kot manman l oubyen konn al nan kou. Konsa l di w? Ya. Ebyen frè m, madanm ou e mwen konn al depoze l wi. Se vre? Men w pa konnen e mwen ki pi gwo chofè moto nan zòn nan? Non, m pa konnen. Se ou menm ki pi gwo chofè moto nan zòn nan. Madanm mwen m konn al depoze l. Chak lè m al depoze l menm, ka yon nèg diferan wi menn. M pa konnen non menn. Madanm pa m nan wi menn. Wi menn. Pa di m se yon prank w ap fè l la non menn. Madanm mwen wi menn. E pa tripotay m ba ou non menn. So, ou konnen e gason parèy mwen ye menn. Si m wè madanm mwen nan pozisyon m ka byen di w sa menn. Men non, m pa panse si madanm mwen se yon moun konsa l ye menn. M pa rete kwè sa. Èske w pa rete kwè sa? Non, madanm mwen, m pa panse si madanm mwen ka fè m yon bagay konsa. Pou di m a chak fwa w al depoze madanm mwen, se ka yon nèg diferan. Madanm pa m nan wi menn. Bon, mwen di w sa menn, ou pa bezwen fè dega a madanm ou, jis jere sa ansanm avè l. Antoulèka papa, mèsi men. Aprè madanm pa m nan fè m yon bagay konsa. Men jere sa menn. Ebyen ok, mèsi frè. Madanm pa m nan mesye. Èske misye se yon bagay serye l ap eksplike m la? Flou de sa misye ap di la, m pa ka konprann. Madanm pa m nan wi, se di konsa chak fwa l al depoze l se ka yon nèg diferan. Bagay pa madanm pa m nan. Antoulèka, m pral chache jwenn manzè pou m konnen. Bonswa bebe. Bonswa bèl, kijan w ye? M anfòm. Byen bebe, ou mèt fè yon ti chita wi bebe. M wè w te rele m men mwen bebe. Ok. Baby m rele w la se jis pou m klarifye yon bagay. Kisa bebe? Paske kon moun ki di yon bagay, m pa ko kwè. Se ou menm ki pral fè m kwè sa moun nan di a, si se vre oubyen si se pa vre. Dabò, si l verite, m ap di w wi. Si l manti, m ap di w non. M ta swete sa. Dakò. Gon moun ki di m, a chak fwa ou di m ou al kay manman w, oubyen ou di m w al lakou, ou pa fè sa vre, e li toujou pote w, a chak fwa l al depoze w, se ka yon nèg diferan. Ou pa konfime sa pou mwen? Kiyès ki di w sa? Men cheri, yon moun ki di m sa. Men di m ki moun bebe? Pa fòseman m di w kiyès depi m di w yon moun ki di m sa. Èske w ka konfime sa l di a pou mwen? Ou pa di m kiyès ki di sa, m pa ka konfime anyen, ok? Men m pa oblije di w kiyès ki di m. Èske m te konn abitye di w sa deja? M jis bezwen w konfime sa l di a pou mwen. Dabò, depi w pa di m kiyès, m pa ka konfime anyen, ok? E pa konfime sa w pa konnen wi. Ok. Moun ki di m sa se pi gwo chofè moto ki gen nan zòn nan. Alò, depi e chofè moto ki di w yon bagay, se konfime wi cheri. Pa bezwen kraze kò w. Mwen onèt mèt la. E de chantè pale.